Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Se sè nou Julie ki pral nan kwizin nan avèk nou. Mwen pral prepare yon ti pika podyo. Mwen renmen pika podyo anpil. Konsa mwen renmen lè mwen prepare l, ok. Se sa fè m pral nan kwizin nan, mwen pral prepare yon ti pika podyo. Ann swiv avè m. Ann al nan kwizin nan. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye pataje ti videyo sa avèk zanmi w, fanmi w, sè w, frè w. Si nou pataje ti videyo sa, l ap pèmèt mwen grandi, epi l ap pèmèt mwen gen plis kouraj pou m kontinye fè videyo. Ba videyo a yon like, mwen renmen nou anpil. Ann al nan kwizin nan. Ok, jan n ap gade la, mwen gentan rache vyann nan byen rache. Mwen pa rache ti vyann nan ti mòso piti, mwen rache yon ti jan gwo. Nou kapab wè fouchèt sa, fouchèt sa, sa m fè avè l, mwen te pike vyann nan avè l. Mwen pa filange vyann nan, mwen pike l, mwen kite l tranpe nan sitwon ansanm avèk vinèg, avèk sèl. Kounya la mwen pwal lave vyann nan. Lè m fin lave l, mwen pwal chode l, apre sa pou m tranpe l. N ap tounen nan yon ti moman. Ok, men dlo pou m chode vyann nan. Ok, dlo ap bouyi, mwen etenn dife a kounya la. Mwen pral vide dlo a nan vyann nan. Mwen fin lave vyann nan. Ok. Mwen vide dlo a nan vyann nan. Ok. Kounya la mwen pral retire vyann nan nan dlo bouyi a pou m kapab tranpe l. Ok. N ap tounen nan yon ti moman. Ok. Mwen fin retire vyann nan nan dlo bouyi a, vle di vyann nan fin chode. Kounya la mwen pral tranpe l. Men ni, m ap mete ji sitwon an ladan. Sa se epis mwen prepare. Li gen yon pye pwawo, li gen 8 dan lay, li gen 2 ti piman pike, li gen piman dous, li gen pwavon, li gen pèsi peyi. Mwen te mete yon ti ten ladan. Ok, e l gen piman boutos. Se konsa mwen prepare epis pou m fè manje. Ok, mwen blende l byen blende. Epi lè m blende epis mwen, mwen blende l avèk yon ti lwil, yon ti vinèg. Ok, mwen fin mete ji sitwon an, mwen mete epis la. Kounya m ap ajoute yon ti pwav. Si w pa manje pwav, ou pa bezwen mete. Men mwen, mwen mete pwav nan manje. Ok. Sa rele oregano. Mwen toujou renmen mete yon ti kal oregano nan manje. Men, li pa nesesè. Si w pa renmen l, ou pa mete l. Ok. Mwen renmen yon gwo oregano nan manje a. Li pa t anpil. Ok. Ok. Mwen mete oregano ladan li. Kounya la, m ap mete yon ti kal sazon ranchero an likid. Li pa anpil non, men mwen mete. Wè. Men, li pa anpil. Ok, kounya m ap mete yon ti sazon ranchero an poud. Ok. Mwen pa ajoute sèl ladan li pou l pa sale. Paske mwen te blende yon magi. Dèske mwen mete lè dlo ap bouyi, mwen te mete yon ti sèl nan dlo avèk sitwon. Se sa k fè mwen pa ajoute sèl, paske m konnen l ap gen bon sèl. Magi a, sazon nan ap bay bon sèl. Kounya sa m pral fè, mwen pral marine vyann nan. Men m pwòp, nou ka wè men m mouye, men m pwòp. Lè m ap fè manje, mwen toujou lave men m paske se avèk men m, mwen toujou marine vyann nan. Se avèk yon sèl men, paske lòt men an kenbe telefòn nan. Kounya se yon ti pika podyo m pral fè avèk vyann sa. Ok. M te blende epis la byen fen. Ok. Epi lè m t ap rache vyann nan, wè jan vyann sa yo gwo avèk fouchèt, mwen pike yo pou asid byen rantre ladan l. Mwen pike yo avèk fouchèt pou asid byen rantre ladan l. Ok. Kounye a mwen pral kite vyann nan tranpe pou epis byen rantre ladan l pou l ka pran bon asid pou inèdtan. Sa fè inètan, mwen poko gen bezwen manje a kounye a, mwen tranpe vyann nan. Se pou m ka fè yon ti cena, a vle di yon ti manje sware, ok, se pica pollo m pral fè. Mwen tranpe vyann nan davans, ok. Apre sa pou m kapab fri l, ok, pou m fè pica pollo a. N ap tounen lè m ap fri vyann nan. Mèsi anpil. Bizou. Men vyann nan, li gen inèdtan depi l t ap tranpe, pou l ka pran bon asid, bon sèl. Ok, kounye a m pral retire l nan chodyè a, m pral mete l nan yon asyèt. Mwen gentan mete lwil la ap cho. Mwen te lave men m wi guys, men m vrèman pwòp. Ok guys, kounye a wè sos la guys. M ap mete 2 kiyè farin ansanm avèk 2 ze. Pou m kapab prepare, pou m kapab fè l. Lwil la cho, m ap desann dife a anba l, ok, pou l ka byen kwit. Paske nou wè lwil la cho, mwen desann dife a anba vyann nan, pou vyann nan ka kwit. Ok, men kòman m ap vire yo. Mwen vire yo pezape pou yo kapab kuit, paske vyann yo gwo. Mwen kite dife a la, m ap vire yo de tanzantan, jiskaske pou vyann nan kuit. Lè vyann nan byen kuit, kounye a la m ap moute dife a pou m ka ba yo pi bèl koulè. Nou wè? Men. Mwen vire yo. Mwen vire yo de tanzantan pou vyann nan ka kuit. Si m kite dife a wo anba l, vyann nan p ap kuit. Lè w ap manje l, l ap tou kri. Se sa fè m kite dife a lan.